Sa k ap pase loksidan konsa medam e mesye? Jodi a se avèk anpil plezi nou vin anonse w gwo arestasyon fèt nan peyi Almay. Gwo bonjou bonswa pou nou medam e mesye tou depan de lè n ap gade ou tande videyo sa. Se avèk anpil plezi avèk anpil lanmou nou antre lakay ou pou n pote videyo sa pou ou kote nou pral anonse w e di w sa k pase an Almay kote yo rive arete bopè jwè Real Madrid la. Men avan nou vin detaye tout sa yo pou nou, nou menm n ap mande w ou menm ki poko fè sa, fè l, kisa l ye? Se kon pandan w ap gade videyo a epi w ap gade anba videyo a w ap wè yon ekriti wouj li make s'abonner. Si telefòn ou ta an fransè, l ap make s'abonner, si l ta an anglè l make subscribe. Pandan w ap gade videyo a pou fè nou plezi, pou k ap ede travay la avanse rive plis, touche plis moun. W ap nèke abòne, apre w fin abòne, w ap retire l sou opsyon pèsonalize avèk yon ti klòch w ap wè. W ap nèke mete ti klòch la sou koulè nwa epi w ap gen l ap sou opsyon tout, w ap jwenn tout videyo nou lage medam e mesye. E apre w fin abòne, eseye pataje l nan gwoup avèk zanmi, avèk fanmi, avèk lòt moun pou travay nou an ka rive touche plis moun medam e mesye. Ebyen jodi a n ap rantre nan enfòmasyon an medam e mesye, gwo deblozay ap pete nan peyi Lewop. Aprè tout sa nou konnen prezidan ris la ki se Vladimir Poutine li te rive fè jiska dat li kontinye ap mete dlo nan je nèg ewopeyen yo ki di yo se oksidantal ki se moun ki pa kamarad tout moun medam e mesye. Ebyen de bagay nou te konn tande nan ti peyi, jounen jodi a l ap fèt lakay nèg yo bèl e byen prezan. La jodi a nou vin anonse e fè konnen larestasyon pa bopè jwè Real Madrid la ki se Alaba dorijin dotrichyen. Ebyen bagay yo trè trè konplike nan peyi Almay medam e mesye. Bopè foutbolè sa a ki se yon chèf de kwizin, yon gran chèf de kwizin nan peyi Almay, ebyen ta rive jwenn arestasyon l medam e mesye. Sa nou pa t konn tande tout tan, se ti peyi ou konn tande ki ap gen koudeta tout tan, koudeta tout tan, ebyen misye yon gwo planifikasyon rive fèt, yo rive arete 25 moun akonpaye de bopè David Alaba ki se jwè Real Madrid la. Ebyen bagay sa ap fè gwo tole, gwo pale anpil nan peyi Almay. Men tout sa yo, kote bagay sa yo soti? Ki orijin bagay sa yo? Ebyen orijin bagay sa yo, nou konnen depi lè Vladimir Poutine li menm l ap frape an Ewop, l ap frape Ikrèn, ebyen lè peyi de loksidan, nou ta di Lèzetazini, Lalmay, Lespay, nou te ka di Almay, nou di Almay deja. Bon, tout peyi de loksidan, sa vle di mete avèk Lèzetazini, nèg yo te mete tèt yo an yon sèl òm pou frape Poutine, ebyen Poutine kòm yon gran entèlijan, li pase nèg yo nan rizib e li frape nèg yo fò. Ebyen, nou gen sa ki rele ekstrèm dwat la nan peyi Almay ki tante fè yon koudeta. Ebyen, aprè koudeta a fin tante yo pa reyisi de koudeta a. Lè m di nou sa, medam e mesye, gason pran kòd. Ebyen, lòm pli koni an Almay kòm bopè jwè Real Madrid la ki se David Alaba, misye rive pran kòd. Lè m di nou sa bagay yo konplike, anpil bagay moun pa ta swete se yo ki rive. Bagay nou te konn tande nan lòt ti peyi, ebyen se yo k ap rive nan peyi oksidantal yo. Sa vle di, kòm Macron te anonse te di rèy oksidantal la rive nan bout li, ebyen ta sanble sa fèt vre, Macron ta sanble te santi yon van. Paske pou sa k ap pase an Ewop la, manifestasyon nan tout peyi Ewop yo la, malgre gen koup di mond, men sa pa janm sispann, pa janm pa gen move nouvèl sou peyi oksidantal yo. Bagay yo trè konplike, fredi nan kò yo la pou rive moman sa a. La gouvènman an Ewop yo la, se plenyen nèg yo ap plenyen. Ebyen, ou wè gen de gouvènman ki yo chanje, gen gouvènman ki pèdi, gen de chèf deta ki pèdi djòb yo. Bagay yo trè trè konplike. Pandansetan, Vladimir Poutine li pa janm sispann kontinye bonbade Likrèn. Gen de zòn an Ikrèn se an sann Vladimir Poutine li redwi yo medam e mesye. Nouvèl sa yo, yo vrèman chokan, nouvèl yo vrèman e vrèman douloure paske pa ta janm gen moun ki ta panse yon peyi kon Almay ta genyen sa yo rele koudeta k ta tante fèt ladan l. Ebyen, bagay yo vrèman, vrèman dejenere ann Almay, sa fè anpil pale anpil, yo arete yo bopè David Alaba, e nou konnen David Alaba se yon gran jwè defansè nan ekip peyi Lespay ki se Real Madrid, pi gwo klèb sou latè beni, medam e mesye. Ebyen, se ti enfòmasyon sa m te pote pou nou, medam e mesye, nou pa rete twòp, m panse n ap kontre nan yon lòt videyo pou yon lòt bèl enfòmasyon. Pa bliye bay nou love la, pataje videyo a, fè lòt moun ki pa jwenn nouvèl la jwenn li, e konsa travay n ap fè a l ap gen plis ankourajman e n ap grandi PAP, medam e mesye. Se te yon plezi pou n te avèk nou. Ale, n ap kwaze nan lòt videyo. Ciao.